l pou m ba ou l. M bwè kanmenm, yeah. E pa kondisyon sa. Kondisyon se 5 vè dlo. Si w te bwè 5 vè dlo, m t ap ba w 500 goud la. Konbyen w ap ban mwen kounye a? Non, m pa di kondisyon pou m te ba w moso kòb. Hi guys! Kòman nou ye? Byenveni sou chanèl lan. Jodi a mwen pote yon lòt videyo pou nou. Oh, m gen lontan ke m pa t post videyo. So mwen vle fè nou konnen ke nou te manke m anpil, anpil, anpil. Ok, nou te sou kè mwen. Mwen t ap eseye finalize kalite videyo m yo. Trè byento, n ap wè kalite videyo yo kòmanse chanje. Ok guys? Jan m sot di nou an, m pote yon bèl videyo pou nou ki se yon challenge kote mwen menm ansanm avèk manman m, nou pral gen pou n poze kesyon sa manman ta renmen konnen de pitit li pa t janm te poze, li pa t janm te mande l, di-je, sa pitit ta renmen konnen de manman li pa t janm oze mande li guys. So, nou pral louvri challenge lan la, ok? Jis avan, m ap pwofite di yon gwo mèsi ansanm avèk tout zanmi ki deja abone ansanm avèk chanèl la, e ou menm ki ap gade videyo a ki poko abone, mwen espere se youn nan rezon ki ap fè w abone. Yes guys, kounya la mwen pral rele manman m pou li vini chita pou nou kapab wè l. Ok guys, mwen rele manman m pou li vini pou nou kapab wè li. Ok guys, jan m sot di nou an se yon challenge kote mwen avèk bèl madam sa ki se manman m. Ok, so li la ansanm avèk mwen, se yon envite tou, ok. Kòman challenge lan pral ye, m sot di nou deja, se kesyon ke li ta renmen mande, li pa t janm te mande, li pa konnen tou, e mwen menm tou kesyon, bagay ke m ta renmen konnen de li menm, mwen pral poze l kesyon yo, ok. Epi aprè nou menm, m pa konnen, so n a kòmante, n a di sa nou panse, ok guys. Si nou santi videyo a pral bèl, so just ban m yon like, pa neglije bay videyo a yon like, ok. Ok manman, kiyès k ap kòmanse anvan? Ou mèt kòmanse anvan. Non, ou menm manman. Non, m vle tande w. Ou kapab kòmanse anvan, m vle tande w. Ok. Premye kesyon ke m genyen pou ou manmi cheri, èske ou konn premye nan klas deja? Bon, m pa konn premye nan klas, men m konn fè bèl mwayèn, m pa t kretin lè m te lekòl. Oh, li pa tankou m non. Non, li pa vre non, m pa t kretin tou non. M te fò, m te fò, ok. Kesyon pou w madam. Kesyon pa m, m ta renmen konnen, èske w konn ban m manti? Si m konn ba w manti? Like. Konbyen manti ou ban mwen? Yeah, m konn ba w manti, pa gwo manti, ti manti. Non, tout manti se manti. M konn ba w ti manti manman, pa tankou gwo manti, tankou on timoun fè gwo manti pou bay paran w gwo manti epi yo fè kèk bagay, non. M ka ba w ti manti men pa gwo. Ti manti? Yeah. Men pa gen ti manti, pa gen gwo manti. A vre? Pa gen ti manti, pa gen gwo manti, tout manti se manti. Ok, ok, ok. Ok, m dakò. M konn ba w manti, men pa gwo gwo manti. Ok, guys, so, ok, dezyèm kesyon ke m gen pou ou, manmi. Wi. Èske w konn derespekte paran w, like, jan jèn yo ye kounye a la, jan yo pa respekte paran yo, pale a manman yo jan yo vle? Èske w te konsa lontan lè w te piti, ou pa t gen respè pou manman w ak papa w? Mezanmi pitit, lontan, kote yon timoun lontan te ka aji konsa? Timoun lontan ak timoun kounye a se de bagay diferan wi. Pa t gen bagay sa lontan. Lontan m te mache sou prensip paran, se timoun kounye a k pa respekte paran yo. Ok. Yeah, paske timoun kounye a pa respekte paran yo vre so. Wi, wi. Pa gen timoun kounye a. E mwen menm? Ok, kesyon m ta renmen poze w. Konbyen pitit ou ta renmen genyen? Duh. Konbyen pitit m ta renmen genyen? Yeah. Ok guys, so m pap bay manti. M pap bay manti, m ta renmen genyen 3 pitit. But m gen youn, m rete 2. Sa vle di ou rete 2? Ah bon. M gen espwa 2 ankò. Ah! Ou tande? Ok. Ok manman, twazyèm kesyon ke mwen genyen pou ou. Eske ou sonje premye mennaj ou? Ooh wi, m sonje premye mennaj mwen. Premye mennaj mwen te rele Aland Buteau, men li mouri, li pa la. Ou sonje, lè m di w sonje, èske w sonje jan nou te ye lontan? Wi, m sonje, m sonje. Li pa la, li mouri. Ok, ok. Si l mouri. Bon, ok. Si w ta nan yon sitiyasyon, ou gen posiblite pou w ta sove yon moun ki se manman w, mari w, ou menm, kiyès ou t ap sove? Si m nan yon sitiyasyon pou m gen m gen posiblite pou m sove yon moun? Yon moun. Manman m, mari m, mwen menm? Ou menm. Gad yon kesyon! Ok. Si m sove mari m, So li pap janm jwenn yon lòt fi tankou li pap janm gen jwenn mwen ankò. So si m sove manman m, ou pap genyen m ankò, ou pap ka fè m ankò. So map sove tèt mwen. Oh! Map sove tèt mwen. Yeah, e sa. Si m sove mari m, èske lap janm genyen m ankò? No, l ap al fè vi pa l. Si m sove manman m, li pap refè m, li pap genyen, pap ka genyen m ankò. So tèt mwen map sove, m ka kontinye viv. M dakò, m dakò. M dakò, m dakò. M dakò ak kesyon sa. Ok, ok. Ok, manman. Katriyèm kesyon ke mwen genyen pou ou, madam. W ap tande? 3 fwa 3. Oh, gade yon kesyon. Gade yon kesyon. Kiyès di kesyon sa w poze m? 3 fwa 3. 9. Wi. Ok, ok. 8 fwa 9. 8 fwa 9. M konnen li. M konnen li. 8 fwa 9. Rete, sa kesyon sa pou m poze m? Wi. Ou poze m, poze w tou. M konnen li! 8 fwa 9, 8 fwa, 8 fwa, ok, ok, m t ap panse yon lòt bagay. Ok, 8 fwa 9, 8 fwa 9, 60. M pa t kole non. 8 fwa 9, 72. Lapè. Èske m jwenn li? Èske li bon? Wi, wi, e sa, li bon, m konnen li bon. Ou kwè nan tèt ou. Ou kwè nan tèt ou. 8 fwa 9, 72, guys, ok? Anmwe. Ok, manman, senkyèm kesyon ke mwen genyen pou ou. Ki bagay ou manje ladann ou brile ki pi di? Ah! Machè, m te pran yon ti boule nan yon chokola, e pa ti boule non. Boule nan chokola pa dous non. Lè m pran boule sa, tout pwent lang mwen m pa ka sipòte non. M konn sa. M konnen. Nan chokola wi. Yeah. Ok, ok, ok. Pase boule nan chokola vre? Ah, m konnen sa. Kesyon pa w. Lè w t ap fè Jerry, etanke mwen m se fi tou, m konn kòman doulè a te ye, men m ta renmen konnen kijan w te santi w, kòman sa te ye pou ou. Lè m t ap fè pitit mwen, lè m t ap fè Jerry, kijan sa te ye pou mwen? Kijan doulè a te ye? Oh, pou tout fi, nou konnen doulè, nou konnen doulè a pa bon, li pa dous, li pa dous, li manman w konnen sa, ou Non, alò m te bezwen konnen, mwen menm m santi doulè pa mwen, men m pa konnen ou menm kijan w te ye. Non, m konn tande y ap di gen moun vre ki fè pitit yo pa santi doulè, men mwen menm m pa te egzajere. Oh! Guys, men m gentan bliye kòman doulè a ye, ok? M pa sonje kòman doulè a ye. Si m ta gen m fè pitit ankò, se m ap fè, men. Enben si w bliye, ou pral fè yon pakèt la wi. M di w m bezwen 2 ankò. Ah, ou pral fè 2? Ok. Ok, guys, so, e pa kounye a, nou bay jwe m ap jwe. Jwe m ap jwe, a tout bon. Yeah, ok, manman. Sizyèm kesyon ke mwen genyen pou ou, A ki laj mwen kite pipi nan kabann? Bon, ou te kite pipi bonè. Kite pipi, pipi, kite pipi bonè kòman, nan ki sans, kòman? A ki laj? M pa sonje, men ou te kite pipi bonè. Ya, ou te kite pipi bonè. Ebyen ok, kesyon pa w kounye a. Sizyèm kesyon pa m nan. Poukisa lè w te pèdi vijinite w pa t di m sa? Ou te pè di m sa? Lè m te pèdi vijinite m, mwen. Ou te pè di m sa. M te pè di w sa. Ou pa t janm di m sa. Ah non, ou konnen. Kounye a ou te bezwen konn sa, ou pa t janm demande m sa. Wi, kounye a m bezwen konnen. Yeah. Lè m te pèdi vijinite mwen, m pa t kite w konnen m te pèdi w sa. Ou te vin konnen aprè, but m te pèdi w sa. Pou ki rezon? Paske mwen pa t vle, m pa t vle, tankou m te santi m jennen, m te jennen pou m te vin di w sa. Ou pa ka jennen a manman w, manman w pa ka, yon manman, yon pitit sipoze alèz avèk manman l. Wi, men ou konnen. Ok manman, setyèm kesyon ke mwen genyen pou ou. M ap koute w. Èske lè w te jèn, lè w te demwazèl, èske w te konn gen bon zanmi, jan nou ye kounye a, tankou sa yo rele best friend, èske w te gen yon zanmi ke w te alèz avèk li? Èske w te gen yon bon zanmi? Okontrè, lontan k te gen zanmi. Lontan k te gen zanmi, kounye a pa gen zanmi kounye a. Lontan, zanmi lontan, yonn te respekte lòt, men kounye a la, a pa gen zanmi kounye a. Wi m te gen, wi, m te gen bon zanmi. Okontrè m sonje yo. Gen m pèdi kontak yo. M pa tande yo, m pa konnen. So, kounye a pa gen zanmi? Non, pa gen zanmi. Pa gen zanmi kounye a. Pa gen zanmi kounye a. Se ke m pa vle ouvè zanmi. E si m te konn vle ouvè zanmi? Ok, madam. Wi, m konnen pa gen zanmi kounye a. Paske zanmi kounye a yo, anfen, se tèt chaje. Ok, setyèm kesyon. Nan tout manje ki egziste, kiyès ou pa renmen? Ki manje ou pa renmen? Nan tout manje ki egziste yo, kiyès mwen pa renmen? Pa gon manje m pa renmen non. M renmen tout manje. Ou renmen tout manje. Wi, m tande gen moun ki pa renmen manje, yo pa renmen manje vyann, yo pa renmen manje this, yo pa renmen manje that, but m manje tout manje. Tout manje. Depi l ka manje, m manje. Lapè. Ok, uityèm kesyon ke mwen genyen pou ou manman. Kisa ou sonje nan pase w ki toujou ap fè w souri? Ki toujou fè ti kè w bat fò. M gon ti istwa lontan, lè m te piti, ki te konn fè m manje baton anpil. M sonje lè granmoun mwen voye mwen, m gen yon pakou pou m ap fè, tankou lè m ap sot lakay lan, jis m rive bò plas la. Men plas la, plas nan peyi m nan tèlman laj, li won konnen l gen yon pakèt bann ti fè ki kouwone l, kouwone l. Kounye a la, ou wè tan m fin fè pou m ap kontwole, pou m mete pye m nan tout ti kare a doken yo, se yon tan m pèdi. Kounye a, lè m rive sou plas la ankò, pou m ap mache kontwole deni se ti fè ki genyen, ki fè wonn plas la nèt, m ap kontwole tout ti fè yo. E lè m fin kontwole tout ti fè yo, pou m mache poze dèyè m sou tout chèz ki andan plas la. Ou wè konbyen tan m fè? Konsa. Kounye a, sa pa anyen non. Kounye a, komisyon voye m fè a, lè m fin fè tout pakou sa yo, lè m ap tounen ankò pou m fè yo menm jan ankò, pou m ap kontwole tout ti grenn adoken pou m rive lakay mwen. Kounye a, lè m rive lakay mwen, anpil baton. Men sa pa anpeche ankò pou m tounen pou m fè l menm jan ankò. Men ti dezòd sa m te konn fè, m te konn sonje sa anpil. Ok, ok. Uityèm kesyon pa m nan, m pral poze Vanessa. Nan tout bèt ki egziste sou latè, ki bèt ou plis pè? Ki bèt mwen plis pè? M pè anipye, m pè koulèv. Wouch, mwen pa vle wè sa menm. Anipye ak koulèv, men m poko wè koulèv non, men m pè anipye anpil, anpil, anpil. Wi. M pè anipye anpil. Ok. Ou menm jan a manman w. Ok manman, nevyèm kesyon ke mwen genyen pou ou, nan 4 pitit ou genyen yo, kiyès ou pi renmen? Oh mezanmi, m pa gon pitit m pi renmen. M renmen tout pitit mwen, tou lè 4 pitit mwen. M renmen nou tou lè 4. Ou renmen nou tou lè 4? Wi. Sa ka rive, gen dwa gon pitit ki ka fè w pale plis ke yon lòt. Ok. Yeah. E mwen menm, m konn fè w pale? Non, w pa konn. Pafwa w konn, gen kèk ti bagay w konn fè m tou, wi. Konsa menm. Ok. Kesyon pa w, madam. Mari w avèk pitit ou, kiyès ou pi renmen? Mari m ak pitit mwen, kiyès mwen pi renmen? Oh, se de lanmou diferan li manman. De lanmou, lanmou manman, yon lanmou manman avèk yon lanmou ou gen pou mari w, se de bagay diferan. Pitit ou ap toujou la. Lanmou ap toujou la. Yeah, se de lanmou diferan. So, m renmen tou lè de, but se de lanmou diferan. Lanmou ke yon manman, menm jan m gen yon lanmou pou ou, gen yon lanmou pou pitit fi ou, se de bagay diferan. Ok, ok. Ok, guys. Ok, dizyèm kesyon ke mwen genyen pou ou, manman, ki se, a ki laj ou te fòme? Èske w sonje? M toujou gen ti istwa. Bon. Ok. M ap sonje lè m te fòme, m di kouzin mwen an, gen lè m blese. Na kouzin mwen an di, non, se pa blese w blese non. E fòme w fòme wi. Bon. M pa t konnen. Ok. So, mwen m pa konnen lè l te fòme pou li menm. M te fòme bonè wi. Ok guys. Kesyon pa w madam. Bon, m pa vrèman gen kesyon ankò non. Ok. Ou pa ta vle konn anyen ankò de mwen sa w ta renmen konnen? M pa wè kesyon ankò. Ok, ok, ok. M ap fè yon paryaj avè w. W ap fè kisa? Yon paryaj. Tankou, m ap ba w bwè 5 vè dlo pou 500 dola. Èske w ka bwè? 500 dola? 500 goud! Non, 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 non. Ou gentan fè kalkil. 500 goud, 500 goud. 500 goud? 5 vè dlo. 5 vè dlo a 500 goud? Pou 500 goud. E pa 500 goud non. Se a 500 goud, 500 dola pou 500 goud. Sa vle di chak vè dlo pou 100 goud. Ebyen ok. Ok, pa gen pwoblèm. Ya, m ap fè l. M ap fè l. Ban m dlo. M pral bwè dlo, guys. 500 goud, m ap gade 500 goud sa. Ok, ok, ok. 5 vè dlo guys pou 500 goud madam nan di lap ban mwen li poko m poko wè kòb la non. Non kòb la la. Kòb la la? Oh map bwè dlo m poko wè kòb la non fòm mete kòb on mòd nou toujou gon bagay. Kòb la la. Mete kòb ou la epi. Kòb la la tifi. Ok 5 vè dlo. Wi. 1. Oh, dlo a genlè pa pase non. Dlo a genlè pa pase, genlè m al pran dlo toujou. W ap jete l non. Oh! 500 goud bon pou mwen. M pa swaf. Non, non. M pa swaf. Non, ou kapab. Ou wè, fòse, fòse pou bwè l. Fòse, fòse. Non, manman, m pa kapab ankò. M vle w fè 500 goud la. M pa renmen w. Pou 500 goud, m pa renmen w fè 500 goud la. M pa kapab ankò. Tout bon, m pa kapab ankò. M pa kapab ankò. Sa vle di ou pèdi 500 goud la? Non, m pa ka pèdi li. Li pèdi 500 goud la, sa vle di li pa ka bwè l. Non, m bwè youn, m bwè kanmenm. Non, m pa gen kondisyon. M di w 5, non, m di w 5 vè dlo pou 500 goud. Non, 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 monchè. Oh, tout dlo sa m pa. 5 vè dlo pou 500 goud. Oh, ban m 500 goud mwen. Oh! Serye! Pou w pa bwè l pou m ba ou l. M bwè kanmenm. Oh, oh, yeah. E pa kondisyon sa. Kondisyon an se 5 vè dlo. Ebyen, ok. Si w te bwè 5 vè dlo a, m t ap ba w 500 goud la. Konbyen w ap ban mwen kounye a? Non, m pa t gen kondisyon pou m te ba w moso kòb. Really? Ou konprann? Nou wè? M pa t gen kondisyon pou m te ba w moso kòb. Nou wè sa madam nan fè, li fè m bwè dlo. M te gen kondisyon 5 vè dlo. Ebyen, ok, ok. Ou pa bwè l, ou pèdi. Ok, pa gen pwoblèm. Ou pèdi. Ok, m dakò. Wouyy, so se fini, pa gen kesyon ankò, ou gentan konn tout bagay, m konn tout bagay. Ok guys, mwen espere ti videyo sa te fè nou plezi. M ap di w mèsi a ou menm ki pran tout tan w ki gade videyo a rive jiske la. Mwen menm avèk manman m ap di nou mwa mèsi. Ok guys. Bye. Non, m poko di la, fò m fin di yo nèt anvan. Avan tou, m ap di nou pa bliye pase nan kòmantè, di m sa nou panse, epi like videyo a, pataje li bay lòt zanmi nou pou fanmi an kapab agrandi. Ok guys, mwen espere ke nou kontan, li te fè nou plezi. M ap di nou bye bye, à la prochaine pou yon lòt videyo. Bye guys! Bye bye!